Ok, on est live on Facebook. Ok, je vais faire, je share, je partage. Quand tu es prête. Ok, tu devras fermer l'un d'entre eux. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Ok. Polo, m vle vrèman teste pou si, paske mwen tande w avèk. D'accord. Vas-y, pran l la maintenant. Est-ce que c'est mieux maintenant? Oui, ok, c'est bon. Mais tu as l'autre qui est, tu as le téléphone qui est allumé. Ouais. Je vais devoir sortir de l'autre. Voilà. Ok. C'est bon. Donc, bonsoir les filles. Bonne fête des mères, bonne fête des mères, version haïtienne à chacune de vous. Et bonne fête à toutes les mamans, toutes les femmes. Parce que, comme je le dis très souvent, être une mère, c'est pas seulement celle qui a porté un enfant, c'est vraiment celle qui prend soin. Et tellement de femmes, tellement de matantes, tellement de cousines ap pran swen ke se manman ke yo tounen. Donc, bonne fête à chacune de vous et bonne fête à chaque femme qui nous regarde maintenant ou encore qui pourra voir la vidéo plus tard quand elle sera disponible. Merci, merci. Bonne fête des mères à toutes. Bon, Folo, sa w gon bwòdè konsa. E se fèt dè mè fò bwòdè konsa. Poukisa gwosè wouj a lèv sa, Folo? Hein? Ay, lè w se manman, gon jan pou ye, ou konprann? Oh, gon jan pou ye. M renmen sa. M renmen sa. Bonne fête des mères à tout le monde, à tout medam yo nan tout kwen mond lan, medam ayisyèn yo, trè patikilyèman, non sèlman paske se jou fèt lan, men paske an reyalite, nan tout konesans ke m fè, nou se de manman ki vrèman lontan pi sousyez de pitit nou e fè lontan plis de sakrifis ke pitit nou ke lòt nasyon yo. Men gen yon kategori de moun mwen trè patikilyèman, de kategori de moun ke trè patikilyèman mwen vle di bòn fèt. Se papa ki ap jwe wòl manman yo, swa pa obligasyon ou jis pa chwa. M panse, mwen sensèman panse ke, e ta sipoze, m t ap chèche yon kat jodi an pou youn mwen pa t ka jwenn. M panse fòk ta gen de kat ekri pou yo. E m panse fòk nou, lè nou ap fete nou menm manman, fòk nou apiye yo menm tou paske wòl lan doubleman pi difisil pou yo paske y ap jwe yon wòl ke yo pa kreye ni elve pou yo te fè. E gen anpil, mwen kontan kapab di ke mwen konnen anpil ladan yo, se yon fyète ke gen otan de gason ki konsa. Li fasil pou nou di ke mesye yo pa ede. So, nan yon jou espesyal tankou jodi an, sa ki ede yo, mwen gen yon atansyon espesyal pou nou. Bòn fèt, kouraj. Pa janm ezite rele m jan nou konn fè l pou poze de kesyon, pou mande aprann penyen, m gen youn m oblije montre penyen, pou rele m lè medam yo ap poze de kesyon yo pa konprann. E jèn ki ap grandi yo, si nou nan sitiyasyon an, li pa enposib. Li difisil, men pa enposib. E sa w jwenn an retou yo ap de choz ke w p ap janm ka gen ase kòb pou peye, lanmou ke w ap jwenn an retou pou sa. Dezyèm kategori moun yo, dezole, nou konnen m renmen pale anpil, men m twouve li enpòtan pou di sa. Dezyèm kategori moun yo, se bèlmè yo ki vrèman ap jwe yon wòl engra e kote ke ankò sosyete nou an toujou fikse e pale de sa ki pa bon yo e pa mansyone ase sa ki vrèman ap fè yon travay ki vrèman ekstraòdinè. Mwen konnen de bèlmè ki trete bèlfi yo lontan mye ke de manman trete pitit yo. So, m twouve li enpòtan pou salye moun sa. E rès kategori nan menm gwoup sa, se manman ki pa akouche de pitit yo. Lè m di sa, se tankou m vle di kòmsi manman ki san ke yo pa pote yon pitit 9 mwa, ki vini ap jwe de wòl de manman. Yo, swa paske yo steril, yo pa kapab, oubyen paske li poko lè an, oubyen jis paske inivè lan, nati lan, Bondye chwazi pou yo elve e edike de timoun ki pa pou yo. Chapo ba pou nou medam, m konnen anpil, m konnen de twa nan nou tou. Nou ap fè yon travay ki hors pair, paske m panse li pi difisil pou yo ki pa pase pa la ke nou menm, paske nou menm ki pote timoun yo, nou gentan gen yon tan pou nou prepare nou, nou gentan konekte avèk timoun sa, so li un peu plus facile pou bay lanmou. Li pran yon spesyal efò e yon spesyal gran kè pou renmen yon timoun ke w pa pòte, osi byen ke si w te pòte l. So, medam, kategori medam sa yo, anpil chapo pou nou. E mèsi, mèsi Flore, mèsi. E ankò bòn fèt a chak fanm, chak fanm ayisyèn, patikilyèman se nou k ap fete jodi a. Donk, jodi a, sijè a, se ke nou pral pale de timoun, e nou te di timoun se moun. E nou pral fè menm jan nou te fè la, se yon konvèsasyon li ye antre nou twa, kote ke nou pral pataje eksperyans nou, pataje sa nou viv, de fason aske moun k ap gade nou an kapab enspire. Paske dèfwa yon moun konn pou panse l pou kont li nan yon sitiyasyon, pa gen moun k ap viv sa, tandiske m te ka te pase pa la, yon lòt ou te ka te pase pa la, Doris, epi pataj d'eksperyans lan pral fè ke moun nan, li di, ah, ok, m pa pou kont mwen, ok, te m kontinye. Donk, jodi a, tankou m di l, sijè a se timoun se moun, e timoun se moun sitou lè paran vini avè l nan peyi etranje. Li aplikab tou pou lè paran Ayiti tou, men nou vle patikilyèman pale, paske nou t ap pale dimanch dènye de paran ki imigre, ki vin chita isit. Kounye a, lè w vini avèk timoun, oubyen lè w gen timoun nan an cours de route, gon adaptasyon ki pou fèt. E la nou pral pataje eksperyans nou de adaptasyon sa, de diferan aspè. E pou m kòmanse avèk sa, mwen pral kòmanse avèk Flore. Flore, pa fè moun yo ri twòp non, konnen moun yo lè yo konprann moun ki vin ri a aprè vin gade, ti ke oh, yo renmen Madam Loiseau, Madam Loiseau fè yo ri anpil, ok? Flore, m ta renmen pou n kòmanse, pou n lage atmosfè la, ou sonje ou t ap eksplike nou ke ou te di pitit ou a ke, alò, li fon B kòm nòt, epi li di ke l pa ka rantre lakay li paske manman l pral tiye l, e ke lekòl la voye rele w. Èske ou kapab rapidman fè yon ti pale nou de sa pou ke nou kapab reflechi sou li avèk moun k ap swiv nou yo? Sètènman. Mwen gen pi gran tifi m lan ki travay lekòl, yo konnen, ou konnen, nou Ayisyen, so m toujou ap di l, si mwayèn yo pa bon, n ap tiye l. Men, reyèlman, m pa janm panse de fwa. Mwen annik di, n ap tiye l, m ap tiye l. Epi li ap avanse nan lekòl li, l ap chemine, li pa janm gen pwoblèm e pou l rele m. Epi l ap vanse, epi li rive nan yon klas, li jwenn yon B pou yon, se pa t menm yon devwa, pou yon tès. Epi li pete, lè yo remèt papye an, li remèt, sa m te bliye di nou, se ke B an, se te pi gwo nòt nan klas lan, e pou egzamen sa. Men manmzèl pa t menm rann li kont, pa t menm panse a se pi gwo nòt lan. Sèl sa li sonje, se ke mwen di l, si li pote yon B, m ap tiye l. So li pete kriye nan lekòl moun yo. Pwofesè an pran o depouvi, li pa konn kisa pou l fè ak pitit lan. L ap di l, poukisa w ap kriye, poukisa w ap kriye? E Annie reponn li, m pa ka rantre lakay mwen paske manman m ap tiye m avèk B sa. E li te serye, dlo nan zye, e pwofesè an di, men bagay lan depase pwofesè an, li rele direktris lekòl lan, ki vini, yo retire, se pa ti dram, hein, yo retire Annie nan klas lan, mennen l nan biwo principal lan, direktris lan. Epi yo rele mesye ki an chaj de, misye se psikològ klas lekòl lan, yo rele misye tou pou yo pale avèk Annie, an atandan ke mwen yo gentan rele m nan travay, di m se ijan pou m monte vini paske fòk yo pale avèk mwen. Epi mwen menm m ap afole, m panse gen yon pwoblèm. Epi lè m rive lekòl lan, mwen jwenn matmwazèl Annie ki chita, e byen jantiman valiz li sou kote l, sispèk! Depi m rantre nan sal la, l sispèk. Epi pwofesè an, principal lan, direktris lan, epi counselor an, epi avèk yon lòt pwofesè. Yo toujou gen yon moun kòmsi ki neutre, ki pa nan anyen, ki toujou la lè gen jan de rankont sa yo. Epi yo di m chita, m chita, kounye a m ap gade Annie paske m rantre nan sal lan, l pa vin bo m. Paske nòmalman, ensten an te sipoze l kouri vin jwenn mwen. Non, manmzèl chita, gade ti valiz li sou kote l. M gade manmzèl epi m gade moun yo, mwen di, èske tout bagay anfòm? M pa konprann poukisa nou rele m. Yo di m, wi, gen yon pwoblèm, bon, e madam Loiseau, m konnen ke nou konnen w deja, e nou pa panse ke sa li di a ta ka rive, men nou oblije pran de prekosyon, paske e vwala, Annie depi aprè midi an ap kriye, paske li gon B nan yon egzamen, e li di ke li pa ka rantre lakay li, paske w ap tiye l. Otomatikman, an bon ayisyèn, m tonbe griyen dan m, paske m potko wè, m potko konprann, m potko konprann anplè e serye bagay lan avèk tout moun yo ki la. Mwen jis ri. Epi m vire gade Annie, epi m di, ou p ap tiye w vre wi. Counselor an met men sou bra mwen, epi li di m, ok, pa, kòmsi pa, se pa pa eksite, non, ki mo m ap chèche an kreyòl? Se prèske kòmsi li ta vle di m pa afole m. Se lè sa, se lè misye itilize mo sa, ke franchman, mwen vin pran serye bagay la. Paske to me, it was funny. Lè misye, jan misye di m pa afole m lan epi mete men sou bra m, kòmsi yon moun li ap eseye kalme. Kalme. Mwen vin rann mwen kont, ekout, fò m chanje, like, fò m chanje jan m t ap reponn yo. Epi mwen di, ah, ok, m konprann, mwen dezole ke li di sa konsa, e ke se ayisyèn mwen ye, lè m ap grandi, se te blag sa ke granmè m, manman m, tout moun te konn di. Nou te konprann ke yo pa t vle di yo t ap tiye nou vrèman. Pou mwen, m te pran l antanke yon fòm de motivasyon, e sensèman, se konsa ke m te pran l. E lè granmè m oubyen manman m te di sa, m pa t enkyete. E se lè sa, yo di m non, fò fè atansyon, paske mo yo gen enpak yo, pitit lan te kab twomatize, e anvan ke nou ba ou l, paske se pa t menm mwen ki te gen pou chèche l, se yon zanmi. Yo di se yo pa t vle remèt li bay dam lan pou al avèk li, san ke yo pa asire yo ke mwen ap nan lespri ase pou jere nòt lan, san ke mwen pa tiye l. So, yo te oblije asire yo vrèman ke manmzèl ap an sekirite avèk mwen menm manman l, paske mwen te di l ke m ap tiye l akoz de nòt lan. E pou fè istwa lan kout, ekout, yo fè tout on, nou fè prèske 1 è edmi de tan, hein, ap pale, ap di m, yo, oh, m bliye pati ki pi enpòtan, yo fè m mande l ekskiz ke mwen te di l sa, e answit, apre ke yo fin fè yon diskou avèk nou tou lè de, yo mande manmzèl, èske li santi ke l ap an sekirite ase pou ale avè m? Sa w fè? Kòman w gade l nan moman yo poze l kesyon sa a? Ah, ou konn rega la byen. M pa vire gade l, m ap gade l sou kote zye, manmzèl kouri reponn wi. Manmzèl monte machin nan, gade. Manmzèl di m nenpòt 35, manmi je t'aime. Nenpòt 35. Ok, Flore, tu sais, Men, enpòtan. Tu sais, justement, nou kòmanse avèk egzanp sa pou live nou an, pou n fè konprann jisteman ke lè w deplase w vin nan yon nouvèl sosyete, Flore, m panse gen yon lòt bagay ki limen, second background. J'ai tout fermé. J'ai tout fermé. Ok. You're still hearing it? Let me mute and unmute. Je sais pas pourquoi. Ok, m ann ale konsa. Donk la, m pa tande l ankò, jisteman. Ok, n ap kontinye. Donk, lè w yon paran, ou deplase ou vin nan yon nouvèl sosyete avèk pitit ou, e m pral kite ke Doris ou fè yon kòmantè sou sa pou kòman sa ta ka ye o nivo de Kanada. Lè w vin nan yon lòt sosyete ak timoun ou, fò w konprann nan ki sosyete ke w ye, pou ke ni ou menm ni timoun nan pa genyen pwoblèm. Paske jisteman, jan Flore te eksplike l la, langaj ayisyen ke nou genyen an, li ka parèt yon langaj trè vyolan pou yon moun isit. Donk, lè w di timoun nan w pral tiye l, e timoun nan li menm li konnen kòman paran ayisyen ye, l ap just rete spontaneman pou l di, manman m oubyen papa m ap tiye m si m antre lakay mwen konsa. E sosyete sa kote w ye a, ke w vin ak timoun nan, gen dwa jisteman pran sa pou ke yo retire timoun nan nan men w, yo fè fanmi an swiv sikològ, ok? E si w jwenn yon timoun menm ki te tou bezwen, kankou di moun yo, bon pou l al Lagonav, timoun nan, wi, timoun nan a tou pwofite pou l di, wi, manman l ap ba l pwoblèm vrèman. E sa demeure, ou, kòm di, ou tou tonbe lan yon lòt spiral ke tout fanmi an tonbe ladan l. Mentnan, pou Kanada, Doris, kòman sa ye Kanada? Bon, pou Kanada, se menm jan avèk Etazini. Moun yo, tout kote timoun yo pase, ke se nan gaderi ke y ale, ke se lekòl primè, segondè, toujou gen moun ki la k ap veye yon seri de bagay, e pou mwenn ti pwoblèm ki genyen, yo alète DPJ, Direction de Protection de la Jeunesse. Yo vrèman trè, trè, trè a cheval sou bagay sa yo, yo toujou ap, m ka prèske di foure bouch yo nan tout bagay. Epi si yo wè le mwenn, m ka di, la moindre variation de comportement timoun nan nan klas lan, y ap kouri kontakte w. Paske de tout fason, si yo gen yon grenn timoun ki pa nòmal nan klas lan, ki ka koze yon reta, li an nan avantaj yo pou yo gentan kontakte w, paske wi, mwen, wi, yo care pou timoun nan, men yo pi care pou travay yo a ke yo bezwen kontinye fè a tou. Donk, si gon pwoblèm, sa fò l regle. Si pwoblèm nan pa ka regle nan menm lekòl la, sa konn rive, mwen gen zanmi m ke yo pran pitit yo, oblije mete yo nan lekòl espesyalize si se timoun ki gen pwoblèm, bagay sa yo, ou konprann? Men, Kanada se menm jan avèk Etazini. Trè, trè, trè a cheval sou bagay sa yo, yo swiv konpòtman timoun yo trè, trè, trè byen. Wi, alò, pou moun k ap tande nou yo, jisteman, lè ou deplase, te m pran kòm se mwen ki pi resamman deplase nan nou toulè twa la, oke, te m petèt pataje sa, ki te yonn nan difikilte ke mwen te genyen nan adaptasyon isit, se te lekòl lan an li menm. Lekòl la an li menm paske, pitit mwen pa t gen tan fè ase tan chita nan yon klas isit Etazini paske te gen kovid, donk li te dèyè òdinatè. E se mwen menm ki pou te pwofesè dèyè òdinatè avèk timoun nan. Fò m ta di nou ke m pa t janm genyen pratik sa a paske erezman manman m te toujou la. Manmi, si w ap swiv mwen la, bonne fête des mères, manmi. Ou te toujou la pou fè lekòl la pou mwen avèk Tarik. Ou te fè lekòl pou nou. Donk mwen pa t janm vrèman enplike nan fè travay, tout bagay sa yo, oke? Se te manman m. E menm lè m ta eseye fè l, manman m ap pase sou kote pou l wè èske m te byen fè l epi li ka rekòmanse ankò met sou li. Donk, pou m pa gen pwoblèm, mwen kite manman m fè sa. Tu vois? Men lè m rive la, se mwen k pou te fè l. Gen lang nan, gen sistèm nan an li menm, kote ke wi nou ka pale anglè, men le mode de réflexion n'est pas pareil. E Ayiti, ou te nan yon sistèm kote w ap bat pa kè, ou pral resite, epi se resite w pral resite. La, yo vin mande pou timoun nan, li konprann sa l ap fè a. Timoun, mwen pa kache di nou, gen de fwa tèlman bagay yo anpil, devwa yo anpil, paske yo fè w li yon pakèt bagay. Menm mwen menm, mwen menm, mwen bouke, men w oblije akonpanye timoun nan ladan l, paske timoun nan li menm li bouke, w ap fè adisyon. Gon lè m pran pòm, mwen pran fig, mwen pran tout fwi posib, m ap eseye fè, mete yo pou m fè fè de lo, pou m ap eseye eksplike l. E ou oblije pran sou ou menm. M konnen gon lè m rele frè m nan ki, m gon frè m ki an Afrik, m rele m di l sa k pase la, m p ap kapab, m ap kriye, paske bagay la twòp pou mwen, paske strès lan, li anpil, e nou menm paran ki ayisyen, ki pa gen tout pasyans sa, ou ta anvi fache sou timoun nan, men se timoun nan pa konprann vrèman. Bon, timoun, ban m ba n dènye blag a, gon lè, Tarik ap fè devwa, m di, bon, ok, m pral antre nan devwa, m ap fè devwa pou m ka fini, paske li 11 è di swa, m poko fini. M ap reponn kesyon timoun, m te kwè m pa pase. Timoun, mwen pa pase. Kòmsi mwen fè devwa, m pa pase. Paske le raisonnement n'est pas le raisonnement, le raisonnement haïtien que j'ai, n'est pas le raisonnement d'ici. Epi Tarek gade m, li di, maman, tu n'as pas réussi. Kòmsi, non, sérieusement, m fè l wont, il n'a pas réussi. Non sèlman rezonman, men metòd ke yo itilize tou. Justement. E pa egzanp, isi, mwen nan high school isi, timoun mwen, mwen te toujou byen trè kale nan matematik syans. Lè timoun mwen ap fè devwa, pa chans, yo pa t oblije vin jwenn mwen souvan, men gen yon lè, Anne Sylvie, nan middle school, li te gentan ap fè trigonometri. E gon seri, men fason ke yo montre yo, mwen fè trigonometri deja. Men metòd ke yo itilize pou aprann yo, dayè, se kòmsi nou t ap gade de bagay diferan. Nou fè l, nou jwenn menm repons yo. Mwen ap eksplike l, manmzèl di m kareman, eksplikasyon nan twò difisil. Ou mèt kite sa, demen lè m rive lekòl lan, m ap pale a pwofesè an. Ou ka imajine w veksasyon m genyen. Paske m konnen m tèlman fò nan matematik pou ti fi a pèmèt li di m pwofesè a ap montre l. Ti gason m lan li menm, depi nan elemantè, debi klas elemantè yo, li ap fè, li kole m nan divizyon. M annik wè chif yo, m ap fè divizyon. M konprann li, m fè l jan yo montre nou Ayiti an. Wi. E poutan, li pa konprann anyen ditou nan sa m ap fè an. Misye vire gade m, li di m, a, manman w genlè pa konn fè divizyon. M pral etann Ani fin a devwa l la fè divizyon an. Ou ka imajine w. Et c'est vrai, et c'est, tu sais, ce que tu dis là. Paske m pa konprann jan yo konnen l lan. E yo montre yon fason ki senp, ki long, men ki senp e ki lojik. Voilà. Ouais, c'est ça. Donk, la n ap pale avèk paran pou yo konprann ke jisteman, nou menm antanke paran ayisyen, lè n fas a fristrasyon sa a, nou vekse nan nou menm paske nou pa ka fè devwa a, e nou konnen paran n ye, e ke paran dwe pafè l konn fè devwa, donk nou pa ka fè l konsa. Epi nou vin pase kolè la sou timoun nan ki kounye a, li pa ka fè apèl a ou ankò lè l genyen yon pwoblèm, paske l di de tout fason ou pral fache sou li paske ou pa konprann. Donk, olye ke w ta eseye petèt retounen lekòl, al aprann bagay yo, paske mwen menm m oblije, j'ai, heureusement, il y a une amie qui te référé m a mon modalisa sa, si w wè live sa, merci to Khan Academy. Donk, ki fè ke m al gade, m al aprann, donk mwen tounen lekòl, m al aprann kòman yo fè l, de fason à ce que li ka fèt. Men ankò, kankou m di jodi a, timoun se moun, donk nou menm antanke paran, lè nou vini lan lòt peyi ak timoun nan, timoun nan gen pou l adapte avèk, nou pran sistèm eskolè la, fò l adapte avè l. E nou menm ki pa gen bagaj la, e pa ke nou pa fò non, mezanmi, nou fò. Men nou pa fò pou sistèm sa, si n pa aprann sistèm sa, ok? Deja, nou t ap pale de divizyon, yo pa pozisyone dividann, divizè menm kote. Yo pa pozisyone menm kote a ditou. Epi, lè y ap fè mwen chif yo, se vers le haut yo prale la, met chif yo. Mwen m te vers le bas, m te konn ap desann. Donk, jiska prezan, mwen pa ka fè l jan yo fè l la. Bon, nou menm, nou menm o Kebèk, an plis de jan yo aprann matematik la ki diferan, lòt konba se le fransè. Oh, mon Dieu! Ah non, sa se yon lòt pwoblèm. Nou menm, nou te aprann, nou te konn etidye règ gramatikal yo pa kè. Isit, pa gen bagay konsa, menm fason yo aprann li an, yo gen yon metòd global, deraye nèt ki fè ke lè w ap bay timoun nan yon dikte, si w wè timoun nan fè 10 fot, pou ou menm se zewo, men yo menm se gwoup de fot ke yo genyen. Gen de fwa m di, men ou pa ka di m, si timoun nan fè yon dikte lekòl la, ou tounen, ou di, o, kòman w fè fè tout, ou kòman w fè fè tout nòt sa? Lè m ap gade kantite fot ki genyen, ou ta sipoze gen mwens. Non, yo aprann yo franse a de fason diferan e m twouve ki pa bon ditou paske timoun yo pa konn règ. Donk, isit, o Kebèk, kounye a la, se kòmsi se o son timoun yo ekri, tout E se E aksan egi. Yo p ap reflechi si se R, si se E aksan egi, se E aksan egi tout kote. Donk, sa se yon lòt adaptasyon ke l ye pou nou menm ki sot Ayiti, nan franse a. Vrèman se yon adaptasyon. Èske kounye a. Menm an anglè. Pardon, kounye a m pral mande, men èske kounye a paran an, se pou li eseye, paske kounye a m ap lage kesyon an, èske li pral kenbe sistèm li te genyen Ayiti a pou fè timoun nan rale blèd pou l ap etidye, oubyen ou pral akonpaye timoun nan nan sistèm sa tout en lui donnant? Kòman nou pral jere sa avèk yon timoun, ke se swa li Etazini, ke se swa li Kanada? Men o Kebèk, nou pa gen chwa pa akonpaye l nan metòd lan. Paske si w aprann timoun nan li yon lòt fason, lè l pral retounen nan klas la, esplikasyon ke y ap bay la, l ap gon defazaj. Donk sa mwen menm mwen te konn fè, se reli leson an, kòmsi pou m aprann mwen menm, si li pa konprann yon bagay pou mwen menm mwen reeksplike li. Men te vin rive yon lè tou, te vin rive yon lè tou, w ap di timoun nan tèl fason w ap eksplike, li di non se pa sa, timoun nan ap plede avè w. Lè konsa m di bon konn sa k pase finalman, nou toujou ap plede, jan m konprann bagay la se pa konsa w konprann li, donk sa vle di ke ou menm ou konprann li, donk se pwofesè a definitivman se yon tan pou pran, si se nan lunch oubyen ale apre lekòl, pou aprann ak pwofesè a, paske mwen menm, menm eksplikasyon m yo, yo pa bon. Ou konprann? Donk, tout sa w fè l pa bon. Wi, pwofesè a, m pral kite petèt Flore pale sou sa, pou pati pwofesè a. Paske, jisteman, n ap di paran ayisyen yo, ou ka pa konnen e aksepte ke w pa konnen l, paske sistèm nan diferan. Pa eseye, ou pral fristre, ou pral fristre timoun nan. Tandiske nan lekòl yo gen estrikti pou sa, pou akonpaye timoun nan. Flore, fon pale petèt de pati sa, estrikti ki nan lekòl yo. Pou mwen, jan ou kòmanse sijè an bon, se lefèt, se pou nou aksepte ke se yon chanjman, se yon adaptasyon, nou pa konnen tout bagay, e pwofesè an la, menm lè pwofesè an twò okipe, yo gen lòt moun tou lekòl lan ki la pou ede nou e pou akonpaye timoun nan si li bezwen èd anplis de sa pwofesè an ap ba li. Kote pa m, e mwen vle touche yon pati, paske jan nou ap pale an, m pa vle moun yo panse sa ka sèlman si timoun nan gen yon lakin oubyen si li pa konprann yon bagay. Pwoblèm lan egziste menm lè timoun nan konnen twòp, pa egzanp. Nou konnen Ayiti, nou grandi, tout moun menm klas. Ou gen klas sa, pa t gen yon klas elèv avanse sèlman, pa t gen yon klas elèv mwayèn, epi pa t gen yon klas kote kank yo te ladan l, eskize m mo an. Isi, sitou nan, actually nan tou de sistèm yo, ni prive ni piblik, si timoun nan avanse plis ke yo panse li ta sipoze avanse ke lòt, avanse plis ke lòt timoun ki nan gwoup la, yo twouve ke li espesyal, yo ba yo tout kalite non ki genyen. Yo se genius, yo se tout kalite bagay, epi y ap rele w antanke paran pou di w, ok, li obligatwa pou ou avanse timoun sa nan nivo sa, paske w ap rale l dèyè lè w kenbe l avèk timoun sa yo. Li enpòtan pou mwen pou mansyone pati sa, epi m ap rantre nan pati lekòl lan, paske mwen te gen pwoblèm avèk tifi m lan. M pa vin gen pwoblèm la a ti gason an, men se paske m te gentan fin fè a tifi m lan. M te oblije ekri lekòl lan, ekri, pa lekòl lan non, ekri depatman edikasyon nan konte ke nou ye an, pou mwen konteste ke yo avanse l nan yon klas. Li pa fè ankenn sans. Chans pou mwen, lè m te fè l lan, mwen te pran tan m e gade e konnen. Gen de paran ki jis di, non, ki bagay sa, ou pa jeni ou la, chita kò w la, bay moun zòrèy yo. Antanke paran ayisyen, gen nan nou ki jis otomatikman di, ki pawòl sa? Ou ret nan klas sa, tout moun, dayè sa pral vin ban nou plis pwoblèm. M pa vle nou panse konsa, paske gen de timoun vrèman ki bezwen yon bagay ki diferan de tout lòt yo. Swa paske yo pa gen, yo aprann pi dousman, oubyen ke yo aprann pi vit. So yo nan de ekstrèm yo. E pa ezite pou mande èd, e antanke paran, pa met nan tèt nou ke li pral vin kreye plis pwoblèm pou nou. Li ka kreye yon chanjman, men pa panse a li antanke pwoblèm. Paske timoun nan vrèman, ou kab retade l, ou kab dekouraje l pou li aprann si ou retade li twòp. Men an menm tan tou, gen retade twò vit tou. Pou mwen avèk ti fi m lan, li te nan elemantè, li te nan senkyèm grade, lè yo fè tout tès yo, li ap li nan nivo yon timoun ki nan trèzyèm grade, ki vle di premyè ane inivèsite. So, nou ka imajine, yon timoun senkyèm grade, se yon timoun. Men kontni enfòmasyon nivo ke li li an, pa kadre laj li. Men se pa pou sa ke m te vle yo kenbe l. Yo te vle mete l, voye l andeyò de lekòl lan pou l al nan middle school avèk timoun ki efini yo, paske yo pa t ka mennen l high school paske l te twò piti. Pwoblèm lan se ke emosyonèlman, mwen konnen ke li pa t pare pou sa. Paske pandan ke entelijaman li, m konnen ke li t ap kapab, men mwen konnen ke emosyonèlman, si mwen kite yo mennen l nan anviwònman sa, li pral kreye yon pwoblèm pou li. Paske li potko grandi ase emosyonèlman pou avansman sa. Gen menm nan fanmi m ki pa t dakò avè m, ki di m ap trennen timoun nan dèyè. But, lòt bagay lan tou pou nou soulinye, se ke antanke paran, swiv ensten nou. Nou ka mande konsèy, men nou konnen pitit nou mye ke tout moun. So, se pou nou swiv ensten nou. Mwen te santi ke chanjman an pa t ap bon. E lè mwen di lekòl lan, an deyò de sa, fò m pa bliye, yo gen yon tès ke yo te ba li. Aparamman, pou yo mete timoun yo nan klas Genius yo, yo teste yo. Gen de fwa, yo pa menm di paran yo sa. Epi yo jis chanje klas. Men sa yo pa di w, se ke avèk sistèm nan Ozetazini, e sitou kote m ye an Florid, gen literalman yon diferans de 100 pwen. Yon timoun nwa ka gen 100 pwen mwens ke yon timoun blan, e yo still konsidere l gifted. Le pourquoi, nan lespri pa yo, nan tès pa yo, yo deside ke si timoun nwa sa, ke pou yo natirèlman ki nan yon anviwònman defavorab, kapab teste panse konsa, se ke li se yon jeni nan mitan lòt yo. E yo fè timoun nan yon desèvis, mete l avèk lòt timoun yo, ki yo menm gen dèfwa minimòm 100 pwen de pli de yo, ki ap viv yon reyalite diferan, epi kounye an ou gen timoun sa, ke w tande paran ap di w, men jan pitit mwen te fè lekòl, jan l te sesi, a li vin rive, depi l rive nan high school lan, li pa vle al lekòl, li dekouraje, li fristre, li pa vle aprann. Pandansetan, sistèm lan kreye pou mete fristrasyon, paske ou ka imajine w, yon diferans de 100 pwen, se pa yn mens afè. E ou pral mete l avèk de timoun ki nan anviwònman ki pare pou anviwònman sa. Paske paran yo ap ba yo deja soutyen e tout lòt apui pou yo fonksyone nan nivo sa. Epi yo pran pòl. Ou tonton bagay krisyal la, wi. Atan, e pou ka, m vle w kontinye sou li, se sou enplikasyon paran. Paske ou di ke paran konn pitit li pi byen. Donk, antanke paran konn pitit ou pi byen, se responsabilite pa w pou ke w kapab jwenn sa k pi bon pou pitit ou. Exact. So, lè nou rive nan faz sa, yo vin, yo ban m tès, yo ban m rezilta yo, e malgre ke mwen te deja fè rechèch mwen, e mwen te wè ke gen diferans de 100 pwen an. Non sèlman yo ba yo l akoz de nwa, men menm si ou se yon panyòl oubyen yon blan, e ou kalifye pou lunch gratis, ki vle di ke nivo ekonomik ou pi ba, yo kenbe yo nan menm nivo an, ke yo twouve ke la gen 100 pwen pi ba ke lòt lan, epi yo mete yo ansanm kanmenm. Ok? So, lè mwen jwenn rezilta Annie yo, malgre ke menm si m te ajoute 100 pwen yo, li t ap still nan kategori an. So, mwen te konnen ke petèt li pa ta pral fòse al aprann. Paske menm avèk diferans de 100 pwen ke yo te retire an, mwen ajoute l, li t ap still kalifye. Èske nou konprann? So, lekòl lan, akoz de sa, lekòl lan pa t vle pèmèt mwen retire l, pèmèt mwen pa mete l nan pwogram lan. Paske once yo fin fè tès lan, yo gen rezilta yo, nivo nwa lan oubyen nivo blan, whatever, yo deside y ap mete l nan klas lan, ou pa ka di non. Bon, se sa yo di w. Yo di w ke w pa ka di non. E lè mwen vin ap fè plis ankèt, mwen rann mwen kont ke lè ke y ap retire l, ou imajine yon timoun ki nan senkyèm grade, y ap retire l nan klas senkyèm grade lan, voye l al pran kou avèk de timoun high school, middle school, padon, y ap retire li pandan lè ke y ap fè klas de baz anglè an. So, pou mwen, li pa t fè ankenn sans. Premye bagay mwen te di, mwen di, ekout, Mwen travay avèk li, se pitit mwen, m pa t fè gran efò avèk Annie, men kanmenm m te travay avèk li. E mwen fè yo li anpil, so mwen konprann ke li kab avanse plis ke lòt timoun ki p ap li yo. Men, se pa yon jeni, paske pou mwen yon jeni, se yon moun mwen pa t ap bezwen montre w pou konnen. Ou t ap otomatikman konnen pou kont ou. Sa se definisyon pa m. E gen moun ki ka pa dakò. Men antanke manman l, mwen te konnen li pa t yon jeni. Se pa pou bese oubyen denigre, men m konnen, antanke manman l, mwen konnen li pa t yon jeni. Li jis travay byen, li konprann mye, pli vit ke lòt yo. E mwen vin, lè m mande pou yo pa mete l nan klas lan, yo di m ke mwen oblije petisyone e fòk school board lan apwouve petisyon an pou yo kenbe l nan klas lan avèk lòt timoun yo. E ex mari m pa t dakò paske l di poukisa tout goumen sa, moun yo konnen mye. Mwen di men non, se mwen ki konnen mye. Yo pa ka konnen mye ke mwen kisa k ap bon pou pitit lan. E mwen goumen, goumen, twa diferan school board meeting. Finalman, gen youn nan paran yo ki te la, ki di, men ekout, gen yon bagay li di la ki fè sans. Nou vle ede, se vre, olye nou retire timoun nan pou l ale, si nou panse li ka aprann pli vit, poukisa nou pa gen yon pwogram avan ou aprè lekòl ke nou ka ba li, konsa garanti ke li gen aksè avèk nosyon basik yo ke y ap ba li nan klas ki laj li an, paske li poko gen sa lòt timoun yo genyen ke li pral jwenn nan. Epi, petèt gen de liv ke nou ka achte pou ba yo e pou chanje. E se konsa ke lekòl lan vini avèk, yo fè m peye l natirèlman, m peye 3500 dola, men yo nan chèche e nan plenyen, yo dakò kenbe Annie nan pwogram, nan klas ke l te ye nòmal lan. Pa kont, yo jwenn yon pwofesè ki Utah, ki gen de pwogram pou anglè e pou matematik ke l te kreye pou timoun ki avanse konsa, men ki nan nivo matirite e laj yo. Ok. E pou sa nou pa goumen. Men, se pou di ke non sèlman èd yo la, si timoun nan bezwen yon èd nenpòt jan ou pa, men mwen vle ke antanke paran, nou pa otomatikman vini avèk ide nou Ayiti. Si m te Ayiti e se te manman m ki t ap jere sa, manman m t ap annik di wi. Wè. Sote timoun nan klas. Pwofesè an pale, se fini. Li pa ta pral, e manman m edike, byen edike. Li pa ta pral fè rechèch de pli, paske pou li, li deja fè lekòl lan konfyans e fè pwofesè yo konfyans. Mwen pa vle ke nou menm ki isi rantre nan menm fòmil lan. Se pou nou gade timoun yo, sètènman yo travay ak timoun nan, yo gen sijesyon ke yo ka fè nou, men nou menm antanke paran, se responsablite nou pou nou konprann sistèm lan otank posib e pou nou se de, m pa sonje kijan yo di advocate an kreyòl. Se nou menm ki pou avoka, se nou menm ki, c'est quoi le mot? Se nou menm ki pou avoka e timoun nou yo, li pa nesesèman sa yo vle ban nou an ke se li nou oblije pran. Ale avèk gut feelings nou e gade timoun nou an e konnen ke ou pa ka mete menm, ou pa ka fòme chak timoun egzakteman menm jan. Wè. Alò, ou konnen nan espri ayisyen nou, nou gon jan, kon ou t ap di, si yon timoun Ayiti e ke y ap sote l klas, s on onè li ye pou nou, oke, ke timoun nan ap sote klas, l ap fini pi vit. Nou pa pran an kont matirite timoun nan ou ot, paske sa pa enpòtan. Ann di l, ann Ayiti, emosyon timoun, matirite timoun pa enpòtan, oke? Pèsonn pa. E, y ap sote w klas, se yon onè pou paran ke, dayè, se yon onè pou paran ke l kapab skolarize pitit li, se premye bagay ann Ayiti. Donk, pitit mwen al lekòl. Kounye a pou pitit li rive lekòl, pitit li ap briye, se kòmsi, e sitou, e menm paran ki pa t al lekòl ditou an, se yon pi gwo onè li ye pou li toujou ke pitit li ap pote flanbo sa a. Paske pa bliye tou ke nou soti nan yon istwa ki trè difisil, histoire de l'Haïtien, histoire du peuple noir que nous sommes, se yon istwa ki difisil. Donk, paran sa, c'est une fierté. Donk, emosyon timoun nan pase an second plan paske cet enfant-là ki sote klas, ki ap briye lekòl, se flanbo fanmi an, wi. Tout yon fanmi ap pral repoze sou timoun sa. E timoun sa, lè l rive inivèsite, lè l pral travay, li gen tout yon fanmi pou l trennen dèyè l, paske fanmi an envesti nan li. Trè souvan, li konn pa gentan viv vi l antanketèl, paske Men se kòmsi bagay la se yon bagay a doub tranchan li ye, paske paran li menm ki pa t gentan fè, li met tout sa l genyen nan timoun. E lè l wè timoun nan ap avanse, woy, se lè sa l ap sote, si timoun nan te ka sote tou lè 10 klas. Li t ap pi fyè, men san konprann ke emosyonèlman, paske se sa pou nou retni nan sa w ap di a la, emosyonèlman, oui, il y a la fierté des parents, mais émotionnellement, l'enfant n'est pas prêt. Et à plusieurs niveaux, l'enfant n'est pas prêt. Paske lè l ale ak yon timoun ki nan pi gran klas, konvèsasyon timoun yo, bon, ou t ap pale de niveau de lecture et autres, mais la conversation des enfants, le rapport sexuel entre les enfants, pou pa w la ki pako genyen lan, ki ke la potko janm tande l la, ok? La défense même, le fait de pouvoir se défendre, mais calmement, pour pouvoir faire valoir son opinion ak youn ki pi gran. Donk, certes, il y a la fierté de dire, wi, pitit mwen sote klas, men èske pitit mwen pare? Paske timoun nan genlè tèlman malere ke pito te kite l. Ou pa konn frustration sa ap anjandre pi devan. Pa egzanp, se parèy, nan klas mwen, mwen te nan sa k pi piti yo. Mwen gen timoun ki nan klas mwen ki kounye an gen 50, 53, 54, 55 an. Kounye an, nou pa gen, nou pa wè diferans lan, paske bon, nou tout adilt. Men, gon seri de konvèsasyon mwen te konn gen pwoblèm lekòl lan, non sèlman avèk timoun yo, men avèk pwofesè yo, paske gen de konvèsasyon timoun yo bay nan rekreyasyon, mwen pa konprann. E natirèlman, tankou yon moun ki kiryez, m al mande yon pwofesè oubyen m al mande tant mwen yo. Epi sa w tande an, yo mande m kote m bare avè l, mwen di kiyès, epi moun nan pini, epi m pa gen zanmi ankò. Vwala, vwala, vwala. Ou mwens yo kòmanse rele m nyezez ou yo kòmanse bagay mwen, paske efektivman, malgre nan fizik mwen, mwen te sanble avèk yo, men emosyonèlman, mwen te pi piti nan laj, e emosyonèlman, m te pi piti. So, gon seri de bagay mwen pa t ka fè diferans lan ant konvèsasyon pou m fè avèk timoun yo e konvèsasyon pou m fè avèk paran m oubyen avèk pwofesè yo. Depi timoun yo di m, depi m gen kesyon, se poze. So, m gen kesyon, m poze. Vwala. So, se vrèman enpòtan, men sitou se de bagay pou paran yo retni, se konnen timoun yo byen e eseye jere ki fristrasyon ke timoun nan pral genyen pi devan. Se trè malere, mwen rankontre, gen de adilt e de timoun ke m rankontre ki te trè pwomèt o debi e an fen de kont ki pa kontinye paske li te twòp pou yo. Pa paske yo pa t gen kapasite an, men paske emosyonèlman e nivo strès e presyon ke tout fanmi an te mete sou yo te twòp. So yo bay vag. So se pou nou vrèman fè atansyon a sa. M pral ajoute ke pou moun ki ap vin Etazini, lekòl yo, ou te di talè a, yo gen evalyasyon fèt pou timoun nan, paske, bon, si timoun nan te nan yon lekòl fransè, yon lekòl kongreganis, anglè pa premyè lang timoun nan. Donk, lekòl yo genyen evalyasyon fè pou timoun nan, pou yo wè kòman nivo anglè timoun nan ye. Yo fè l pase de tès pou sa. E yo pral adapte avèk sa. Matematik. Vwala, mwen sonje, wi, matematik tou. Mwen sonje ke yo te mande m, e lekòl la tèlman bezwen ke timoun, paske m ap fè paran yo konprann ke priyorite lekòl la se timoun nan e pa ou menm. Priyorite lekòl la se timoun nan, se pa ou menm. Donk, sistèm nan ankò, priyorite, li ap gentan kondane w avan ke w gade sa ti, kòmsi timoun nan. Donk, l'enfant aura toujours raison, se ou ki gen tò an lagan, ok? Donk, lekòl la pral toujou eseye fè an sòt pou ke li adapte. Mentnan, m ap pale de ti bout eksperyans pa m, lekòl lan te mande èske mwen vle ke Tariq gen bagay yo an fransè, epi aprè la monte sou entènèt la pou nou fè sa, donk pou ke l ka, m di non. L ap tou ale an anglè. Li gen kapasite pou ke li konprann. L ap petèt pran l un petit peu plus de tan ke yon lòt timoun k ap li yon paragraf, ok? Men, pa fè l reta sa a pou ke li fè l an fransè. Donk, l ap toujou rete nan sistèm ayisyen an si mwen fè l fè l an fransè. Non. Nou prale an anglè. Mentnan, lekòl yo toujou disponib pou mande rankont avèk pwofesè yo. Donk, nou te gen yon rankont sou Zoom, tout pwofesè yo la, epi m ap di yo, men pou afè divizyon an. M rale fèy kaye m pou m montre pwofesè yo, men kòman mwen menm mwen fè divizyon an. Men kòman nou menm nou fè l e ke mwen pa ka akonpanye l ladan l. Yo di, èske nou jwenn menm rezilta? M di, wi, m jwenn rezilta menm jan avè l. Yo di, pa gen pwoblèm. Oke? Donk, lekòl lan la pou ke yo fè reyinyon avè w pou yo kapab montre timoun nan wè kote w ye. E de mon expérience, lè lekòl la wè gen paran ki kanpe bò kot timoun nan, paske yo di m sa, yo di, waw, ke Tariq gen moun bò kote l. Ou konprann? Donk, lekòl la, lè ke l wè ke paran enplike l, paran eseye mande, paran ap eseye jwenn, mwen twouve ke li wè timoun sa, pa bliye tout ti nwa yo, malerezman nan sistèm sa, tout ti nwa yo pati avèk yon, kòm jan w sot di la, yo gentan gon kote, yo gon pèsepsyon défavorisée de l'enfant noir. Se vre. Yo gon pèsepsyon défavorisée de l'enfant noir, que l'enfant noir est dans une famille décousue, que l'enfant noir est dans une famille tout seul, que l'enfant noir, sèt gen anpil ki konsa, men nou menm se Ayisyen n ye, nou konnen nou vini, nou pral fè tout sa nou konnen pou pitit nou. Moun nan pa konnen w se Ayisyen. Se vre. Donk pou li menm, pitit ou an se yon nwa tankou tout nwa. Men menm si li konnen w Ayisyen, Myriam, ide l de yon Ayisyen, se sa yo montre l nan televizyon an, se Vwala. moun ki k ap boule kawotchou an. Li pa konnen ke nou menm nou egziste. Jisteman. Donk, la ankò, paran, pale avèk pwofesè yo, mande rankont ak pwofesè yo, sa pa koute anyen. Mwen menm, mwen te genyen, nan lekòl ke Tariq te ye avan an, isit la, m panse ke pwofesè lang ni an pa t renmen l. Ok? Paske gon lè m oblije kounye a, fè ayisyen m monte mwen, seryezman pou m konprann pwoblèm pwofesè sa, paske Tariq ap fè devwa, a chak fwa l di Tariq pa fè devwa yo. Kwa gon dènye fwa li voye yon mesaj pou di ke Tariq gon pakèt devwa l pa fè. Mwen menm, antank Ayisyen, o depa, lè ou di m pa fè devwa, antank Ayisyen, m ale m di Tariq, kòman ou fè pa fè devwa w? Men li di, men manman, j'ai fait les devoirs, timoun nan kòmsi toujou. M di, ok. Maintenant, quand tu finis de faire à chaque fois, montre-moi pou ke mwen wè score la, pwen yo. Ok, paske m di, oh, oh. Timoun nan ap fè devwa kòrèkteman. Maintenant, pour la semaine, li voye di m Tariq poko fè anyen adwat, agoch, anwo, anba. Men mwen menm, quand tu fais les devoirs, yo tou mete a ki lè timoun nan remèt devwa. Se yon sistèm li ye, pa ou k ap reenvante l. Li montre a ki lè timoun nan fè devwa. Donk, m oblije voye fè screenshot yo, m voye ba li, m di l, men sa w di la. E ou konn sa, elle a osé dire, la dame. Siman se kounye a li fè yo. Siman se kounye a. Malgre ke mwen la, mwen se, alò, m ap pale avè w, se mwen paran an, ou di m siman se kounye a li fè l. Kounye a m oblije, se lè sa ayisyen m vrèman monte m, pou m di l konsa ke gen lè ke timoun nan remèt tout devwa yo. Lè a ekri, m pa ka chanje lè a, lè a nan sistèm nan. Il avait fini avec tous ses devoirs jeudi. Sa vle di pa gen anyen k al remèt nan vandredi, e se nan vandredi n ap pale. Men menm kote a tou, Ayisyen m te monte mwen ankò an kreyòl Desalin monte mwen, m chèche kote direktè lekòl la ye pou m ekri li imedyatman. Kòmsi, si te gen pi wo ke direktè lekòl la pou m te ka jwenn nan moman an, mwen t ap jwenn li, epi direktè a gentan rele m, li di m konsa ke kisa, lendi èske n ka fè yon apèl telefonik, tout bagay sa yo. Lendi, m di wi, n ap fè apèl la, m ap pran apèl la, n ap fè apèl la. Paske, dèfwa, jisteman, pou ryen, pou ryen, w ap tonbe sou yon pwofesè, fò moun nan met sa nan tèt li. Ki pa renmen pitit ou a. Malgre ou konnen ou bay pitit ou tout sa pou ba li. Men kounye a, se ou menm ki pral, 1, tande pitit ou tou lè l ap pale, paske si timoun nan di w, wi manman, j'ai fait les devoirs, li fè la te fè yo vre. Donk, lè moun nan di w ke non, l pa fè tout bagay sa, ou oblije kounye a kanpe pou pitit ou, pou di non, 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 de tout sa w ta ka di, men sa m p ap pran l. Men jis pou ke paran vin la konprann ke si w pa kreye relasyon sa avèk pitit ou, pou ke l kapab alèz avè w, pou l ka di w, li gen dwa fè fas a sa epi pwoblèm, sa se 1. Dezyèm bagay la tou, pwofesè a pa kapab di w nenpòt ki bagay pou vale l, paske nan espri ayisyen an, nou pa ka pale a pwofesè a. Non, ou ka pale a pwofesè a. Ou ka pale ak direktè lekòl la. Fò w fè l, paske à la fin de la journée, c'est ton enfant, c'est son éducation. Timoun nan pa ka chita pou l anvi kriye paske pwofesè sa pa vle wè l, non. Fò w kanpe avèk pitit ou. E sa rive anpil, tu sais, nou vrèman gen tandans lan lakay nou kote nou kwè adilt yo lontan plis ke timoun yo. Li enpòtan pou tande tou de, ou tande adilt lan, ou tande timoun nan. E se la ankò enpòtans ke w konnen pitit ou byen, pou konnen lè l ap ba w manti e lè l ap di w verite. Timoun pa m yo, m toujou di yo, menm si m ap pini nou, paske nou fè yon bagay, pinisyon an ap triple si nou ban m manti. Paske mwen pa ka fè yon bon avoka pou nou si mwen pa ka fè nou konfyans. Fòk mwen kapab konnen, lè mwen poze nou yon kesyon, nou di m non oubyen wi, ke m ka met pye m nan dife, e ti gason m nan te mande m, w ap met pye w nan dife vre? M di wi, nan nenpòt dife ke li ye a. Paske fòk mwen kapab si ke sa w di m lan, mwen ka pote l labank, li kòrèk pou m ka goumen pou ou. E sa rive an de ou twa fwa ke mwen te oblije mete yo dèyè m e pale a pwofesè an, paske mwen te konnen e konprann ke sa ki t ap fè an te enjis. E li te pran m yon tan, paske nou soti Ayiti, nou konnen Ayiti pwofesè nou yo nan yon nivo konsa. Mwen panse isi yon ti jan twò pwofesè yo, men kanmenm, se imen. Yo twò laks avèk pwofesè yo, men Ayiti nou twò monte yo sou yon pyedestal, e fòk gon balans ki jwenn. Se la li enpòtan pou nou konnen pitit nou yo, paske nou ap viv, kontrèman a Ayiti, nou pa t ka gen rasis nan mitan nou Ayiti. Paske nou te nan yon peyi esansyèlman nwa. Malgre te gen pakèt prejije ki te konn rive nan sèten lekòl e sèten klas. Nou konn sa. Men li pa nan nivo ke li ye bò isi an. Bò isi an nou ap viv, sitou lè nou nan sid Etazini an. Nou nan mitan ap viv yon kote avèk de moun ki gen dwa rasis on ne peut plus, ki se direktè lekòl lan, ki se pwofesè k ap elve pitit ou an. E ou pa ka esansyèlman chanje jan timoun, jan moun nan ye an li menm. Menm si li fè efò, moun li ye an ap soti. Pa egzanp, mwen met pitit mwen yo nan lekòl katolik, pansan ke gen sètèn prejidis, gen sètèn choz ke mwen pa t ap gen pou anpeche m, pou m pa t ap veye, paske natirèlman, antanke katolik, nou trete tout moun sou menm nivo. Men se pa sa eksperyans ye. Nou ta dwe. Se pa sa vrè eksperyans lan te ye vrèman avèk yo. Prejije e pwoblèm imen yo egziste anndan an tou. So m te oblije ap swiv sa. E lòt bagay lan se ke li, timoun nan, fòk nou mete timoun yo, sitou isi Ozetazini, fòk nou oblije aji ak timoun yo antanke moun ke yo ye an. Paske si lè yo piti, jan nou di Ayiti, timoun se wè yo wè sa yo pa tande yo, e nou pa pèmèt ke yo eksteryorize yo e eksprime moun yo ye an, nou pa ka atann nou ke demen, ke jèn fi sa a, si li nan yon relasyon oubyen nan yon travay, yo ap maltrete l, ke li pral pale, paske nou menm granmoun, nou menm paran l, nou te gentan kraze espri sa a nan li menm. Se vre. Se vre. So li enpòtan, gen des adultes ki ap viv e ki ap viv mizerab paske yo pa t janm te kite, yo pa menm konnen ki sa dwa yo ye, piske paran yo lakay yo pa t janm te ba yo l. Mwen te gen chans lakay lan, paran m yo toujou bezwen konn sa nou konnen. Okontrè, yo te konn anbete yo, di yo bay timoun yo twòp pouvwa e ke timoun yo gen, e ki afè ti opinyon timoun sannik achte ba yo. Mwen te chansez nan sans sa avèk paran m yo. Mwen fè menm bagay lan avèk timoun mwen yo. Fò m di nou, li pa fasil, paske gen de fwa ou prese, epi timoun nan li menm bezwen konnen, paske ou gentan ba l abitid pou l konnen tout bagay. So, gen de fwa, Ayisyen monte, mwen di l, w ap fè sa paske m di w w ap fè sa. Se vre. Vwala, pa gen eksplikasyon. Se vre. E kòmsi se manman m mwen tande nan zòrèy mwen lè m ap di sa. Se vre. Lè manman m prese, l pa nan tande opinyon. Se lè l gentan gen liks la tande tout opinyon yo. So, li still yon abitid, li still kòmsi chak jou m ap aprann e m ap reyalize. Jiska prezan kounye an, gen dèfwa pitit fi m nan kòmanse pale, l pale twòp nan zòrèy mwen. M kòmanse koupe l nan pawòl lan kanmenm paske m pa gen pasyans. Bon, men bagay la. Epi li di m kareman, men se konsa m elve l. Se sa k pi komik lan. L ap rete m kareman, l di, men manmi, t'as pas le droit de me faire ça. J'avais pas fini avec ma phrase. Menm bagay la lakay la tou. Epi kounye an, gon pati, gon bò tèt mwen, ayisyen m vle monte m. Epi gen lòt bò tèt mwen ki di, men se konsa w te elve l. Vwala. E se konsa ke w vle ke li ye nan sosyete an, paske w pa vle l al avèk yon nèg ki ap kraze vwa l. So, jiska prezan, malgre ke m konnen mye, malgre ke m ap eseye fè mye avèk timoun yo, nati lan, piske nou grandi nan anviwònman sa a, menm lè se pa paran nou ki fè li, se konsa nou grandi, li ap dèfwa, nou oblije fè yon efò pou chanje sa. Men de plis an plis, l ap vini pi fasil lè ou rann ou kont efektivman ke timoun nan se jis menm jan avè w li ye, sof ke li nan, li se minyati ou menm adilt. Efektivman. E gen de responsablite ke li poko genyen. E lè ou gade yo, ou wè, ou gen de timoun nan ki nan kay, ou ba yo menm manje, ou ba yo menm lanmou an, e ou gen de zèt imen ki diferan. Diferan, totalman, totalman. Sa sipoze raple nou ke se des individus ke yo inik nan jan yo, malgre yo sanble avèk nou, men yo se pwòp pèsòn nou. Fason ke m renmen di, mwen kontan inivè la ban m gadyen, ban m gadyèn de sa yo, pou yo ka montre m kijan pou m fè, kijan pou m adilt. Paske efektivman, yo montre m. E lè m gade l konsa, lè yo stope m ou vle korije m pou yon bagay ke m te montre yo, ke kounye an mwen menm m ap fè m pa sipoze, m oblije peze gwo pous mwen epi vale saliv mwen epi dakò avèk li. Wi, definitivman. Dory, j'ai une question pour toi. En tant qu'Haïtienne, e lan kominote w ap viv ki Kanada a, ki petèt twa valè ke w te tenu a transmèt pitit ou, men ki soti de kilti ayisyèn ou an pandan w lan milye sa? Si gen twa valè, kisa w te vle bay pitit ou? Bon, premyèman, m pa konn si pou m di sa se nan valè oubyen kote tankou se pou yo konn Bondye. Sa wi. M pa mande pou yo fè menm jan manman m te konn fè avè nou. Men omwen sa, m vle l. M pa fòse yo. Mwen eksplike yo kèlke bagay. Si y ap fè wondonmon yo pa vle al legliz, mwen pa fè bagay la tounen yon big deal, men mwen konn kijan pou mwen kapab mennen yo an dousè. Ou konprann? Sa a se youn. On lòt bagay tou, lòt valè lan, m di lakay mwen, afè de fi rete fi, pa al travay sou kont gason, si w vle touye m, pale m de bagay sa yo. M pa, sa se non negosyab. M pa di yo pral fè, yo pa fè sa, yo pral fè sa, men m toujou di yo kèlkeswa moun ke yo tonbe nan la, sou yo nan lavi yo, ke moun nan gen lajan, ke si ke sa, m di, sa m, fòk ou travay. Fi, ou pral travay. Ou mèt di mari w renmen w jan l vle. Ou mèt di si w met sa, m di sa m pa negosye l ditou. Fòk ou travay. Paske m gen istorik granmè mwen, ki te yon moun ki te pase mizè nan men granpè mwen, ki pa t vle l al travay, ki te pase mizè. E m gen istorik manman m ki te yon moun ki te trè, trè, trè aktiv. Matant mwen, tout moun ap travay. M di yo, m di nou wè otou de nou, gade byen. M gen de sè, tout moun ap travay. M di, bagay sa pa negosyab pou pa travay. Il faut travailler. Sa a vrèman, le travail c'est la liberté. Si w andikape ou malad, oke m ka konprann ou. Men, m di yo, pou yo met nan tèt yo, m pap mete, m pap, m pa gen timoun ke mwen fè pou al sou kont gason. Sa a pa negosyab ditou, ditou, ditou. Lò m di w pa negosyab la. O nou wè sa la. Pou jan w di sa la, o nou wè sa la. Sa pa negosyab. Pa negosyab. Lòm rete lòm, oke, pou kòmanse, jan travay nan Kanada di, sitou anba fredi sa a, ou konprann? Ou pa janm konnen kijan koup ou ka pase, ou pa janm konnen anyen, kijan tout bagay ka chavire, epi ou menm, ou vin rejwenn ou, ou pa gen pansyon, ou te sou kont ma, non, bagay sa, Lè fini m di yo, ou konn sa m di yo? M di ou konn sa k pase? Pou tout redi n redi, voye nou lekòl prive, si sa, kounye a pou al chita sou, non, pa gen bagay konsa. O Doris vekse vrèman, o Doris vekse. Doris, non, pa fè sa. Non, pa fè sa, Doris, kalme w, non, non, non. Donk se sa, valè, kòmsi, valè relijyez, answit, fòk ou travay, epi, wi, endepandans lan, epi, respekte tèt yo nan le sans de fason ke yo pale a moun, fason yo abiye, aparans yo. M on ti jan strik, m pa ka di strik, men manman m te tèlman, wou, Bondye papa m. M pa ka di m tankou manman m non, men menm si y ap di m ke nan lekòl yo, yo pèmèt yo abiye tèl jan, tèl jan, m di bagay sa, sa pa pase nan kay la. Li pa rantre nan kay sa. Tankou lòt jou a Fedora kòmanse al travay, bagay, abiye, ti bagay, byen bagay li yon lòt ti moman, dezyèm jou, twazyèm jou, m wè tenis, m di, oh, sa k ap pase la? Oh oui, les autres sont ci, les autres sont, m di, antouka, m espere l p ap degrengole, paske se pa paske w ap di m la gérante abiye tèl fason, non, m pa nan bagay konsa. Jis pou jis mwen granmoun mwen sonje nan kote m gen yon kote m t ap travay, moun yo di konsa, jis nan konvèsasyon rilaks konsa, yo di konsa, si yo gen kontribyab ki vini san ke yo pa ba yo randevou, se mwen y ap voye. M di yo poukisa se mwen pou n voye a? Li di paske w toujou byen miz. Paske ve ve pa, se. se imigran ou ye, ou pa ta sipoze wè l konsa, non sèlman ou imigran, ou nwa, si w abiye depatcha epi lòt la abiye depatcha, se ou menm y ap wè w k abiye pi mal. Donk, aparans lan, vrèman, li konte pou anpil, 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 vrèman. Definitivman. Oh wi, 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 vrèman. M p ap di w, menm jan a manman m, m p ap di w pa mete chòt pou soti nan lari, jan manman m te konn fè avè nou. M pa rive jiske la. Men, gon jan pou w ye. Wè, gon jan. Non, definitivman, definitivman. Gon jan pou w ye. Medam, li gentan fè 8 è, wi, la, fò m ta di nou sa. Mezanmi, bon, m poko menm pale de bagay lekòl prive. M renmen veye lè a twòp, fò n veye lè a. Men tu sais, nou pral fè, bon, ou sot di yon bagay la, Doris, pa rapò a travay la, ok? E yon jou n ap fè yon live sou sa. Sur travay, oui ou non. Oui ou non, paske gen avantaj, gen enkonvenyan ladan l, paske d'un autre côté, gen yon sosyete ki vin degringole, se paske la femme aussi n'est pas là. La femme n'est pas là pour jouer son rôle en tant que femme ou en tant que mère, et que timoun nan, li pati nenpòt ki jan, paske se la télé qui l'élève pour toi, c'est les jeux vidéo qui l'élèvent pour toi, donk genyen. Sa se yon lòt live tou. Oh wi, sa se yon lòt bagay. Avan ke yo ta sipoze. Bon, nou pa menm gentan pale de dilèm ki gen o Kebèk. M pa konn si gen Ozetazini. Lekòl piblik, lekòl prive. Mezanmi, depi w tande koze lekòl la rive. Èske m ap voye pitit mwen nan primè, nan prive? Èske nan segondè? Mezanmi, bagay sa se yon deba li ye chak ane o Kebèk. Poukisa li gen enpòtans sa? Paske m pa panse ke li genyen menm enpòtans pou la majorite Ozetazini. Li pa gen menm enpòtans lan pou la majorite Ozetazini. Certes, celui, sa k kapab la, ou ka monte pi wo, men de baz, li pa yon gwo pwoblèm. Men poukisa li pwoblèm Kebèk konsa? Men, ou ki, ou, men, li pwoblèm sa o Kebèk, bon m ka di se plis nan kominote ayisyèn nan, paske m pa konnen twòp di kote dè Kebekwa kijan avèk lòt nasyonalite yo, men o Kebèk, vrèman ou gon gwo presyon pa rapò a kesyon de lekòl. Tankou pa m yo, wi, Ayisyen. Paske nou toujou pè pou timoun nan pa kotwaye moun pou yo pa kotwaye, nou met nan tèt nou tou si timoun nan al nan gwo lekòl, l ap jwenn pi bon travay, e se pa vrè ditou. Se pa vrè ditou, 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 ditou. Final pa vrè. Yo jwenn lòt bagay, men pa ase. Yo jwenn lòt bagay, men sa pa konte ditou, ditou, ditou. Donk, finalman, gen moun ki fè dè chwa ki baze sur des émotions, Ou konprann, jis paske woy, entèl voye pitit li lekòl prive, woy, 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 epi fòk ke paran yo kòmsi vrèman mete tèt yo sou zepòl yo. Kitaske si w ap anmenaje nan yon katye, ou tonbe sou yon bon lekòl, ke ou fè sa, men lè w ap chwazi lekòl lan, vrèman se pa yon bagay pou fè nan tèt cho. Tankou nou menm, lè nou te vin anmenaje kote nou ye a la, yo te di ke lekòl primè la, se yon trè bon lekòl. Depi lè n t ap pase labank pou ipotèk, yo te gentan di nou ke se te yon bon lekòl ki te genyen. Men, m pa t panse a segondè. Kounye a, lè m rive nan segondè, tout moun ap di m lekòl segondè lan, li pa, se, alò, li ta sipoze lekòl katye an, menm si l pa pwòch, tout moun di ke lekòl sa pa bon, li si, li sa. M di, bon, ok, lekòl la pa bon, men gon pwogram entènasyonal, se ladann ke m vle mete timoun yo. Donk, pwogram entènasyonal yo kenbe timoun yo okipe, donk m pa wè ki pwoblèm. Oh, pitit, malchans pou mwen, jou Jackie al peye egzamen pou Fedora al pase pou l antre nan lekòl sa, nan pwogram entènasyonal la, m tande lè l parèt, li wè 3 elèv ki parèt an reta, li pa t renmen jan elèv yo parèt, sekretè ap pale avè yo, se tankou yo pa pale avè Jackie di, e, e pitit li pa pral, li, sa sèlman, li pa wè l, pa tande, li di Fedora pral pase tès la wi, men e pa la l prale. M di, pou sa sèlman w panike, li di non, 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 pitit la pa pral lekòl sa. Donk finalman, nou vin oblije pa mete l nan lekòl katye, nou oblije mete l nan yon lekòl prive ki pa twò lwen tou, donk men kijan timoun nan vin ateri nan yon lekòl prive. Donk, m pa di m pa satisfè, men kanmenm, sa se te kòmsi se yon bagay, wi lekòl la yo di ke lekòl la gen pwoblèm, men lè w konn pitit ou tou, ankadreman timoun nan gen, se yon timoun ki asidi, se pa kòm se yon timoun ki woy woy, epi pwogram entènasyonal la se yon pwogram ki serye, se yon pwogram ki, timoun nan pa ka lezine, ou bay timoun nan yon kad, gen de depans ke w ka evite, ou konprann? Donk, finalman, Fedora vin ateri nan lekòl prive a. Wi, m pa regrèt, men m rete kwè ke Jackie tèlman pran emosyon, m pa t la, men jan m wè l sezi a, m pa menm gentan al envestige tout bon sou lekòl lan, m pa, epi bon, donk ou vin mete premye a nan lekòl prive, bon, dezyèm nan ou gentan di, bon, se la pou mete l tou. Ou konprann? Wi ke lekòl kote a se yon bon chwa, men kanmenm, se de bagay pou nou pran swen pou reflechi avan. Paske lekòl prive a, wi, ou mete timoun nan, ou fin peye lekòl la, men yon fwa ke l fin antre an tou, moun yo gon fason ke yo jwe nan tèt ou paske se lekòl prive. Kounye a ou fin antre nan lekòl prive a tou, y ap mande w sesi adwat, agoch, yon pil pwogram, yon pil bagay, ou pa ka di non, ou fin la w la nèt, ou konprann? Donk, se de bagay pou nou reflechi a yo anpil. Mwen, m konn gen de moun ki met pitit yo lekòl prive depi primè rive jis segondè, se yon gwo sakrifis. Se yon trè, trè gwo sakrifis. Men nou vle fè paran yo konnen, paran ki ap swiv, paran ki pral swiv aprè, ke yo, m pa ta renmen paran pati avèk ide dès le départ ke lekòl prive a, se tankou jan n te Ayiti, pou n ap konpare lise Ayiti avèk prive Ayiti. Isit, se pa menm bagay la, Ozetazini avèk Kanada, e pa menm bagay la. Le lycée demeure une école, ok, alors une école publique de valeur où beaucoup de gens y vont. Gen charter school, gon moun ki te poze yon kesyon sou charter school yo la, gen charter school la ki gen yon pwogram kon ti jan mix, ok, ou toujou pa peye pou li, ok, pou lekòl la. Men pa met nan tèt nou ke, ah non, pitit mwen te nan lekòl prive Ayiti, fò l vin nan lekòl prive la. Fò pa esifle tou nan sa w ap fè a tou, paske la vie de l'enfant, se yon bagay global ke li ye, se pa sèlman lekòl. Donk, si kounye a ou fin mete l lekòl la, ou pa ka fè okenn lòt aktivite ak pitit lan paske ou esoufle finansyèman e ou pral malere, li pa bon pou timoun nan, pa vo lapèn. Tandis que tu peux avoir une vie plus équilibrée. Mwen fè eksperyans lan avèk tou de, prive e katolik. I mean, prive e piblik. Piblik. Timoun yo kòmanse tou de nan lekòl bakaloreya entènasyonal ki te nan yon zòn ki defavorize e ki te genyen popilasyon jeneral lan, lekòl jeneral lan, te yon gwoup ki te plizoumwen defavorize. Men, lekòl e pati bakaloreya, entènasyonal bakaloreya, yo te izole timoun sa yo avèk rès gwoup la. Yo te vrèman izole yo. Se te yon trè bòn eksperyans. Epi, mwen te deja deside ke, premyèman, paske mwen pa, mwen vin pou kont mwen, mwen pa vle pral nan de lekòl diferan, sèl lekòl ki te ofri ke elemantè e middle school ansanm, se lekòl prive yo. So, m te vle lage tou de ansanm pou m gon sèl wout pou m ale. Epi, fò m di sa tou, lefèt ke m te pase nan lekòl katolik, ap grandi, otomatikman nan mwen, se la ke, se la k ap mye pou pitit mwen. Malgre pwogram entènasyonal e bakaloreya lan te pafè, li te vrèman ekselan. Bon, bon pwogram. Paske m pa t gen plas pou timoun mwen yo. Bon pwogram. E lè sa a, entènasyonal lan e bakaloreya lan te gen fransè, so m panse ke li t ap bon bagay. Ke malerezman yo vin chanje ane ke timoun mwen yo kòmanse lekòl. Men, mwen otomatikman mete tifi m lan e ti gason m lan nan, lè tifi m lan ap kite elemantè, yeah, kite elemantè pou l al middle school, mwen mete l nan yon lekòl katolik, yon lekòl prive, ensi ke pitit gason m lan. Mwen ka di ke eksperyans lan pou tifi m lan nan lekòl katolik lan te ekselan de debi jiska lafen. Li fè middle school, li fè middle school nan katolik lan, li fè high school li nan katolik, li fèk sot gradye. Li te ekselan. Ti gason m lan fè middle school, yon pati middle school li, dènye ane lekòl lan, mwen te oblije retire l lekòl katolik lan e mete l nan lekòl piblik ki genyen jisteman, li gen pwogram Montessori an. M konnen jan de timoun ke l te ye an, pwogram Montessori an t ap mye pou li, e m te oblije vin fè chwa sa. O debi, si mwen t ap sèlman panse avèk Flore e emosyon Flore, m t ap kite l nan lekòl katolik lan, malgre li pa t ap meyè pou li. An deyò de sa, mwen pa t menm rann mwen kont, pas avan ke mwen vin anlve l, konbyen ke lekòl lan, an palan de ti gason an, konbyen ke li te bezwen yon melanj ki diferan de sa lekòl katolik lan t ap ba li. Mwen pa t menm konnen sa. So, par la suite, mwen, lè m pran desizyon an, li te sipè emosyonèl, gon pati nan mwen, pati avoka misye an santi ke m pa t ka kite l nan anviwònman an, men pati manman e katolik nan mwen an te panse ke m ap fè l yon desèvis, paske woy, tout, e tifi an te fè katolik, kounye an m oblije mete misye nan yon lòt bagay, kisa sa pral kreye? E se te, m t ap toumante tèt mwen. Rezilta yo, pandan ke m ka di akademikman, nivo an bese un peu vrèman. Men mwen ka wè ke li bese paske menm nan lekòl katolik lan, li te nan yon pwogram ki te lontan plis avanse. Èske nou wè sa m ap, kòm li te deja nan yon pwogram, menm anndan lekòl katolik lan ki te deja avanse, lè mwen vin mete l nan Montessori an, li diminye un peu, men si w ap gade l pou timoun lekòl nòmal yo, se nòmal. M pa konn si nou wè. Wè, wè, wè. Emosyonèlman, lekòl katolik lan, mwen kontan ke li pa fini middle school lan nan lekòl katolik lan. Li menm, li menm, se di lè w ap gade timoun nan, ou depoze l lekòl lan, m depoze l, m fè on jounen nan zòn lekòl lan, paske m ap atann mwen ke y ap rele m vin pran l. Paske li pa t vle ale. E lè m al chèche l nan aprè midi, pitit lan kouri soti tout dan l deyò kontan, m pa konprann. Paske men m pase yon jounen mal. M pase yon jounen m kriye, m siye zye m, mwen rekriye, m siye zye m, m al devan legliz lan, m lapriyè, m fè kalite lapriyè. Epi pitit lan kouri soti. Lè pitit lan rive kote m, premye bagay li di m se, Mom, èske w konnen ke pwofesè, ke direktè an se yon nwa? Sa choke m. Dezyèm bagay misye di m, li di m, manman, ou ka imajine w te gen lòt timoun ki sanble avè m wi, m pa t pi wo nan klas lan. Te gen timoun ki menm wotè avè m ou pi wo ke mwen. Vwala ke nou pa janm gen konvèsasyon sa yo, m pa t janm konnen ke li gen yon bagay te santi ke li diferan. Èske w konprann? So gen de fwa gen de bagay ki rive w, ou oblije pran yon desizyon pou timoun nan, ou ka panse ke li ap, li p ap bon, E pa la swit, se te meyè desizyon an pou li. Pa kont, misye ankò li menm mande pou l retounen nan katolik pou high school. Paske li konnen kote Annie lekòl lan, li, e kote Annie fèk sot gradye an, li konnen, li te konn ale, mwen trè involved nan lekòl Annie an, e Annie tou trè, trè involved. So, misye toujou lekòl lan tou. So, li santi ke anviwònman an ap bon pou li. So, li mande pou retounen, men mwen menm jodi an, mwen pa t ap gen ankenn pwoblèm ke m chwazi yon lòt lekòl piblik e pou te voye misye, paske mwen wè chanjman, mwen vin rann mwen kont ke avansman akademik lan, otan ke li enpòtan, byennèt Cédric lontan mye ke sa l t ap jwenn lòt bò an. E so mwen konprann, e li, sa reraple m ke non sèlman yo diferan, yo chak gen de bezwen diferan. E antanke paran, se sa pou nou gade, pou nou swiv, pou nou ba yo. E se pa jis baze non sèlman sou emosyon pa nou, dèfwa fòk nou menm paran mete nou akote e panse kisa ki ap meyè pou timoun nan e byennèt timoun nan lè nou ap pran desizyon ki gen pou pran yo. Definitivman, definitivman. Medam, nou pral met fen a kozri a. Mezanmi, bagay la gentan pase la sou nou. Wi, li pase sou nou. Donk, n ap planifye lòt paske tèlman gen aspè ke nou gen pou touche pa rapò a sa. E nou deside fè live sa yo paske nou se fanm, nou se manman, nou vini nan lòt peyi pou nou refè vi nou rekòmanse. E nou poko menm pale menm de rekonvèsyon pwofesyonèl. Ou konprann? Paske dèfwa ou te ka vini avèk yon pwofesyon epi w ateri la kon lòt pwofesyon w vin fè. Donk, gen pakèt, pakèt sijè ke nou gen pou nou abòde. Donk, c'était un plaisir encore. Merci Doris d'avoir été là avec moi. Merci Flore d'avoir été là. OK. Bonne fête des mères encore à chacune de vous. Et bonne fête des mères à chak moun ki ka gade. Jan w te di l lan, Flora, tout papa ki jwe wòl manman yo, mèsi dèske nou pran wòl nou jan pou nou pran l lan o serye. Donk, bòn fèt a papa sa yo ki se manman. Answit, Doris, m te konn manman w trè byen. Bon, m ka konprann kote legliz manman w lan. Men, fò m ta di w ke nou menm nou te renmen wè manman w. Paske manman w toujou abiye an blan. Toujou Sacré-Cœur, ou konprann? Donk, se te yon imaj pou nou ki te fè nou plezi. E men se sa k bèl la wi, timoun nan ki nan kay la ap soufri ak paran l, epi zanmi yo twouve manman ekstwòdinè. Manman ekstwòdinè. Donk, pou nou fini, n ap di, timoun yo se moun ke yo ye, yo gen emosyon, yo gen santiman, pale avè yo, kreye espas de konvèsasyon avè yo, pou ke yo ka di nou sa k ap pase nan yo menm, paske yon timoun ka dejwe nan men nou paske li pa t ka eksprime sa l t ap viv, epi moun l al jwenn ki pou al eseye gide l la ba l move konsèy. E lè sa nou pral di se peyi etranje ki dejwe timoun nan, peyi etranje a gen wòl li, men nou menm antank paran, ki malerezman ou erezman dwe vin nan lòt peyi, fò n konprann ke milye sa mande pou n prezan. Wi. Kot Ayiti ou te gon kominote k ap ede w, men depi ou lan lòt peyi an, milye a, e sitou Etazini m ka di, milye sa mande pou prezan pou fè efò. Paske si w pa fè efò sa pou prezan, milye a ap bwè l. Timoun nan lanmen w. Gen moun k ap fè l pou ou e pa an byen. Yes. L ap rive. E lè sa, ou pral kriye antank paran. Ou konprann? Donk, mèsi a moun ki te swiv nou, mèsi a Gandit, mèsi Tati, ki gen matant mwen ki la k ap swiv, mèsi Alexandra Jean Baptiste, Ricardo toujou la, Natacha, mèsi tout moun ki te swiv nou, ok. Donk, m p ap di a dimanch pwochen deja, paske fò n reflechi si n ap fè dimanch pwochen, men kanmenm, a byento pou ke nou kapab fè yon konvèsasyon. Donk, medam, yon dènye mo. Alò, tout moun ki ap imigre, Ok, tout moun k ap imigre o Kebèk, nou pa bezwen pè, menm si n ap diskite yon seri de sijè ki gen dwa gen, mande anpil challenge. Tout, jan Myriam di an, se prezans nou, epi gen anpil akonpayman nan lekòl yo tou, e toujou e swiv ensten nou tou. Se sa. Flore, dènye mo? Dènye mo m se ke mèsi paske ou ouvri platfòm ou an pou jan de deba sa yo ki vrèman nesesè nan kominote an. Mèsi pou jan ou mennen deba nou yo, jan nou ap fè, se yon plezi. Doris, se toujou yon plezi pou m tande w, pou m gade w, pou m pale avèk ou. Mèsi a tout moun ki ap swiv nou yo. Nou menm manman ki ap vini, pa twò pè pou sa nou tande yo, paske chak tan vini avèk bagay pa yo. E Bondye gon jan li prepare nou pou nou fè travay yo, so pa enkyete nou. Paran ki fèk ap vini, ki rive isi yo, ki swa fèk fè l oubyen ki fè l men ki pa t konnen ke yo te enplike, yo ta dwe enplike, pa blame tèt nou kounye an, nou konnen yo toujou di lè nou konn mye nou fè mye, so kounye an ke nou tande nou, chèche enfòmasyon yo, li pa janm two ta pou byen fè vrèman, eseye enplike nou plis, pa kite ke se antouraj nou ki elve pitit nou, se gon rezon ki fè se nou yo te chwazi pou elve chak grenn sa n ap elve yo. So fè yon ti efò pou nou enplike plis, malgre li difisil pou de bezwen ekonomik, men fòk nou fè yon jan pou nou balanse bagay yo. E pa enkyete nou, nou pa kab deranje timoun yo plis ke petèt nou fè l deja. So enpòtan se eseye chèche, chèche fè mye, chèche tande yo, E sa k nan nou, gon dènye bagay fòk mwen di, paske gon moun mwen konnen ki konn renmen di sa, pa trete timoun yo de, e sa se ti blan, sa se ti pitit ki fèt Ozetazini an, pou nou lache, pou nou lache priz oubyen pou nou trete yo diferan de sa ki nan menm fanmi an, ki nan sot nan vant ou an tou ki soti Ayiti, w ap fè diferans, paske non sèlman sa ap kreye animosite ant yo de an, men li ap fè ke timoun nan e li menm panse ke li yon bagay ke li pa ye, e sa ka vit lage l nan tchouboum. Se pa sa responsablite nou ye antanke paran, ke li te fèt nan zil Tik, jan yo di nou nan peyi nou, oubyen ke li te fèt nan zile an, se menm bagay ta sipoze egal, atant yo, demand yo, bezwen yo ta sipoze egal nan jan ke nou menm nou ba yo, malgre jan n ap delivre edikasyon e amou nou bay timoun yo chanje baze sou pèsonalite yo, li pa ta sipoze baze sou ki kote yo fèt. Fè tout sa nou ap fè avèk lanmou, konnen ke lanmou se pi gwo fòs nou, lanmou se pi gwo zam nou tou. So, renmen tèt nou dabò pou nou kapab renmen lòt moun ki nan antouraj nou. Bonne nuit, merci, c'est toujours un plaisir. Merci, merci encore et amour, lumière et vie à chacun, chacune de vous. D'accord. À bientôt les filles. À bientôt, bye bye. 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 Bye.